Bonjou, bonswa tout moun, se toujou zanmi pa nou an, Louidor Wilsted, Steady Boy. Mwen pote yon bòn nouvèl pou tout pitit Nòdwès, pou tout moun atravè peyi Dayiti. Kisa nouvèl lan ye? Jodi an la, m vin pale nou de UNASMO, ki se Université Américaine des Sciences Modernes d'Haïti. UNASMO, nou konnen ki prèske nan tout peyi an, pral genyen pou m site vil li ye tou yo. M panse ke jodi an la, se nouvèl sa m pote pou tout fanatik mwen yo, sitou tout moun ki renmen edikasyon. UNASMO ki genyen nan moman n ap pale an, ki genyen de bous detid pou jèn yo, ki genyen de demi bous, se yo menm m pral di, men nan ki opsyon nou genyen demi bous, men nan ki opsyon ki genyen bous. E pa bliye, yon moun k ap genyen pou l ale nan UNASMO, fò l ta fè sa rapid, paske nan Pòdepè, ouvèti klas yo se pral pou 17 novanm k ap vini la. Se poutèt sa, imedyatman w tonbe sou videyo an, nimewo pral dispo nan ekran an, w ap tou rele pou kapab vin nan UNASMO pou vin enskri, pou vin benefisye yon bous oubyen yon demi bous. Ann di ke nan opsyon ki genyen demi bous yo, genyen plizyè opsyon 4, 5 an ki genyen demi bous, tankou syans enfimyè, tankou genyen laboratwa medikal ki genyen demi bous nan li nan UNASMO nan moman n ap pale an, genyen diplomasi, genyen syans kontab, gen demi bous nan UNASMO, menm ki se yon jèn ki enterese, ou kapab ale nan ri Twa Gras lan, e konsa tou, ou kapab rele nan nimewo ki dispo sou ekran. Genyen syans ekonomik, genyen syans de la jesyon, genyen syans enfòmatik, epi genyen jeni sivil. Tout jèn oubyen tout moun ki ta vle mete yon metye nan tèt yo, yo kapab chwazi UNASMO paske nou konn kòman sitiyasyon an ye, se poutèt sa nou vini avèk de bous, de demi bous pou tout moun. Ann avanse nan opsyon ki gen bous yo, genyen syans jiridik, genyen bous pou tout etidyan ki ta vle entegre UNASMO, genyen syans agwonomi, genyen tou syans de ledikasyon. Tout jèn ki ta vle aprann opsyon sa yo m fin site la, l ap benefisye yon bous nan UNASMO. Jan m te di l lan, m pral bay nan tout depatman nou genyen campus nou. M panse ke tout moun, menm si ou ta kòmanse la a nan Pòdepè, ou ta kòmanse, ou ta fè 2 zan nan Pòdepè, ou ta deplase, w ale nan yon lòt depatman oubyen w ale nan yon lòt vil, depi nan vil kote w ale a genyen campus UNASMO, sa vle di w ap tou, y ap tou ekri transfè a pou ou, nòmalman w ap ka al lekòl. UNASMO Pòdepè, se pou Pòdepè m vin pale la dirèkteman. E gen UNASMO Pòtoprens, gen UNASMO Kap Ayisyen, gen UNASMO Peti Gwav, gen UNASMO Senmak, genyen Jakmèl Gonayiv, genyen Lèkay, genyen Jeremi. Kisa w ap tann ou menm ki se jèn pou entegre UNASMO? Pa bliye nou se inivèsite an 2023 la, se nou menm ki genyen loreyat lan nan kesyon enfimyè. Sa vle di, nou menm UNASMO, nou pa vrèman jwenn tan pou nou pale pou tèt nou, se rezilta nou ki pale pou nou. Mwen menm k ap pale avèk nou an, m se etidyan UNASMO, ou menm ki ta vle entegre UNASMO, priye kout pran davans, rele nan nimewo yo w ap wè k ap dispo sou ekran an, oubyen pase nan ri Twa Gras, nan Pòdepè, al enskri, si toutfwa w nan yon lòt depatman, paske videyo an pral dispo sou entènèt lan, m panse ou kapab ale epi al benefisye yon demi bous, yon bous nan UNASMO.